Bonjour mes amours, jodi an se dimanch 27, dènye dimanch nan mwa a. M jan lè m jan bèl, paske m pral legliz, m pral di Bondye mèsi, paske l fè m wè tout yon ane, 12 mwa nan yon ane, se pa minm afè. An 52 semèn, se pa minm afè, alò jodi a m pral di Bondye mèsi pou sa. Epi, men se sèl mwen k prale, timoun yo pa prale, paske Nata ap dòmi, Ruth poko leve. Daddy kouche li menm. E mwen oblije prale, konnen lè ou reskonsab, sa se tout responsablite a se sou do m, se pou al di Bondye mèsi pou yo tout. Tout lòt moun yo kontinye fè menm jan avè m, ale legliz jodi a, priye Bondye, di Bondye mèsi pou gras e pou amou l, pou fidelite li gen anvè nou, pou tout sa ke li fè pou nou diran ane sa, malgre tout sa ki pase yo, nou ankò vivan, n ap viv, n ap respire, ke nou pa peye yon goud pou respirasyon an. E pandan se tan gen moun k a oksijèn, yo mete l nan machin yo, yo mete l nan do yo, y ap mache kenbe l nan men, nou menm nan pwòp nen pa nou n ap respire. Nou gen tout devwa pou nou di Bondye mèsi. Nou gen tout dwa nou pou n ale legliz maten an, devwa nou pou n ale di Bondye mèsi. Mwen te pase di yon ti bonjou nan kay la, depi nou wè nou konnen se Guirlande, Cheve Kreyòl, pa w.